welcome back sou chanèl la, welcome back, welcome back. Se zanmi nou Marie ki retounen jodi a pou yon lòt videyo. E m pa t montre nou m t ap netwaye pwason, kote ke m te gon videyo deja, kote ke m t ap netwaye pwason, men pwason m la. Li gentan etwaye, li epise, li byen gou, li byen santi bon. Ok, li santi bon mes amours. So, jodi a la m vin ak yon resèt pou m moutre nou. Yon jan ke m ap fè pwason sa. E li pa pwason fri. Se yon pwason ke m pral fè anba fou. Ok, m ap moutre nou sa, se gason ou ka fè li. Si se gason ye, ou ka mande mennaj oubyen madanm ou pou l fè pwason an. Ou wè pwason an jan m bagay li. Mwen koupe yo, m te vle pwason te, sa m te pwason m te jwenn yo te twò gwo, m pa t renmen yo. E ak m pran sa. Si w jwenn sa ki pi gwo ke sa, l ap pi bon, men sa ki gwo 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 gwo, m pa renmen yo, e yo menm yo te genyen. Ok, jan mwen filange pwason an konsa. E sa vle di ke pou l bagay li soti byen bèl. Ok, la mwen genyen piman dous wouj, piman dous jòn abriko, piman dous vè. Epi tou la m genyen yon ti ten. Epi tou la mwen genyen zonyon mov la, epi tou la m gen yon ti piman pike ki rache, epi tou la mwen genyen olive oil. So, pwason sa jan m di nou an, ou te se gason, nou ka fè li. Depi ke pwason fin netwaye, nou ka fè li, bagay ki trè rapid, ki trè fasil n ap fè. E m ap di mèsi a tout lè ansyen abòne, a tout lè fiti abòne, a tout lè nouvo abòne. Epi tou ou menm ki non subscriber ki moute sou chanèl la, ki gad videyo m yo, m ap di sa w ap tann toujou ki fè w poko abòne. Si ke ou abòne, ou p ap regrèt, paske n ap pote anpil videyo, videyo manje, n ap fè vlog. Nou poko janm fè prank sou chanèl la, men yon lè m ap fè prank kantmenm. E n ap pote anpil diferan videyo pou ou. E videyo sa yo, m konnen n ap aprann anpil la e de yo, paske m pa di m konn fè manje, men anpil tout moun fè manje diferan, e m ap montre nou kèk resèt nou ka fè, ou konprann? Nou pa bezwen fè gran manje, men gen kèk manje nou ka fè ki trè rapid. Si ke ou gen mari w, ou gen mennaj ou, ou ka mete yon souri e nan lèv li. Ok, so m ap montre nou bagay trè rapid. Sa n ap fè la avèk sa la, n ap kòmanse avèk lwil doliv la. N ap mete lwil doliv la nan sa. Wè li mete nan sa, nou pa mete anpil, anpil, anpil. Nou mete li anba sa. Ok, poukisa se lwil doliv? Lwil doliv se yon lwil ki bon pou la sante, mes amours. Li toujou pi bon ke lwil la, sa ki fè wè li vann pi chè. E li vann pi chè, ok. Sa m ap fè la, kounye a kisa m ap fè kounye a? Mwen ap pran nan piman sa yo. Ok. N ap mete anba sa. N ap ranje li yon fason pou l ka parèt byen bèl, mes amours. Èske nou wè? Epi tou n ap pran zonyon. N ap met yon ti zonyon anba sa. Pa bliye pou nou subscribe, abòne, like, pataje, kite kòmantè. Pa ezite kite kòmantè pou mwen. Si nou wè nou kite kòmantè pou mwen, m poko reponn nou. E paske m gen anpil, m se yon moun busy anpil, m se yon busy woman ke m ye. Si nou wè nou kite kòmantè e m pa reponn nou, se pa bliye m bliye nou, men chak fwa m gen chans, m ap reponn chak grenn nan nou, ok? So, n ap gade la, plato a gentan byen bèl, mes amours, èske nou wè? So, sa n ap fè kounye a la, men pwason nou, anndan pwason an, wè, epis ta nan tout bagay. Sa n ap fè pwason an la kounye a, n ap pran sa, n ap mete li nan sa. N ap mete l sou bò sa pito, ok? N ap mete li sou sa. N ap pran yon lòt grenn pwason, n ap fè menm bagay la. Epi tou n ap pran yon lòt pwason ankò, jan m wè a la, nou pa pral mete tout pwason an. Ok, n ap mete l nan sa. Kounye a la, sa n ap fè, n ap pran ten an, n ap mete yon ti ten sou li. E nou ka mete ten an anndan pwason an, m ap kite rès ten an pou lòt sa yo k la. Ok, n ap mete yon ti ten sou li. Nou ka mete ten an anndan li si nou vle. Epi tou la, n ap pran ti piman sa, n ap mete ladan li. E sa se ou menm e si w vle, ou ka pa fè l a piman. Ou ka manje l avèk pikliz lè l fini. Men n ap mete yon ti piman ladan li. Ok. Èske nou wè? Kounye a sa n ap fè kounye a la, n ap pran sa, n ap mete sou sa. N ap mete li sou sa. Nou pral mete li anba fou. Aprè 45 minit, n ap retire li pou nou vire l bò. Aprè sa, pou nou ale mete l anba fou ankò. Ok, mes amours, jan mwen a la, sa se n ap fè, n ap kite lòt pwason sa pou yon lòt okazyon. Ok, èske nou wè? Ok, m tou fin avèk sa. Èske nou wè? Di m. Èske sa pa di w anvi manje l? Wi, li di w anvi manje l. Ok, sa n ap fè kounya la, n ap pran yon ti lwil doliv, n ap lage sou tèt li pa anlè. Nou pa met anpil, yon ti bagay tou piti. Ok. Kounya la nou pral pran aluminium foil, nou pral kouvri li avèk aluminium foil. Kounya la pou nou mete li anba fou. An nou swiv, ok. N ap kouvri li avèk aluminium foil a. Nou pral mete li anba fou 45 minit pou 45 minit. Aprè sa nou pral vire l bò pou nou mete l anba fou epi tou n ap wè kijan sa. An nou swiv mes amours. A tout à l'heure. Èske nou wè mes amours? Men kijan pwason an soti. Èske nou wè? Li byen bèl epi li gou tou. M ta espere n ale eseye sa, jan m di nou an. Ale eseye li. Èske nou wè? Pwason sa ou ka manje li avèk pikliz, jan w vle manje li, ou ka manje l konsa. Ok mes amours, se te zanmi nou Marie ki t avèk nou pou videyo pwason anba fou a. Pa bliye pou nou ban mwen thumbs up, subscribe, kòmante, share. Epi tou mete post notification nou on a chak fwa m poste yon videyo pou YouTube ka notifye nou. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.